Wi, papa m te rive Omòl. Wi, papa m te rive nan Fò Dimanch. Wi, papa m t al nan kazèn Desalin e se la l mouri. Se pa yon opinyon, se apati de rechèch e enfòmasyon de trè bòn sous. Lanmò papa m, se yon bagay kounye a. Lè m vin ase gran kounye a, m vin pati, ou konprann, m ap li, m ap fè de rechèch, ou konprann, m pale avèk yon seri de moun, m rankontre moun, gen moun, anpil istoryen, ekriven, jounalis ki fè rechèch pa yo. Wè, donk, m te vin trè enterese konnen mwen menm sa k rive papa m. Donk, avantaj ke m te genyen, menm lè m te ann Ayiti, wè, m te konn de moun ki t ap pale, yo wè, non, Mòl Sen Nikola, de bagay konsa, yo konn yon moun ki te konnen, gen yon granmoun ki konn ap rakonte istwa, lè papa m te antre, de bagay konsa. Donk, mwen, m fè de vwayaj, mwen, m al li yon seri de liv, m rankontre yon seri de moun, m pale avèk de moun, epi menm lè m vin Ozetazini, Pa egzanp, youn nan pèsonaj santral ki lan lanmò papa m, se yon nèg yo rele soulyetnan Guillot. M te toujou di, m ap chèche, men yo vin fè m konnen se yon nèg ki te Nouyòk. Donk, m toujou desann Nouyòk chak wikenn, m ap chèche misye. Epi finalman, gen yon zanmi m ki te lan yon legliz. Wè. Misye di yon jou, l ap mache avèk yon jounal. Se yon jounal, m pa sonje, youn nan jounal ki te bay, ki te gen yon foto papa m sou li. Epi, kòm se yon timoun nan legliz la, epi l di misye, O, ou konn nèg sa a? Misye di, Wi, se youn nan pi gwo ekriven ayisyen, e se yon nèg m admire anpil. Misye di, A wi, vre? Misye di, Enben, oke, yon lè m a pale w de misye. Epi sa pase. Donk, kounye a, misye di, Chèf, dimanch byen bonè, li bezwen al legliz, li rele m, li di m, A, jwenn yon nèg ki konn bagay de papa m, paske nou te lekòl ansanm, misye te konnen ke m toujou Nouyòk, m ap chèche, m menm chèche yon ekip foutbòl pou m al jwe Nouyòk lè wikenn, pou yo ka peye biyè davyon m, pou m pa bezwen pran machin oubyen pou pran bòs. Donk, se konsa m ap toujou dèyè, m ap chèche Giyou. Epi, monchè, misye di m konsa, desann, nan wikenn nan nou pral nan legliz la, men nou pral fè yon plan. Oke? Misye pa sipoze konnen ke se fanmi oubyen pitit Alexis ke w ye. Donk, fò ou kontwole w, tanpere w, pa al move pou panse ke se misye ki te touye papa w, pou al fè okenn reyaksyon, paske se enfòmasyon ke nou bezwen. Ou konprann? Ti Lwi di misye konsa, Monchè, ou konnen m anvi ekri yon bagay sou nèg, ou te di mwen ke ou konn nèg sa a. Ou konprann? Donk, ou se yon manm nan legliz la. Pale m de misye yon ti. Misye di, Monchè, nèg sa w wè a, se mwen menm yo te voye al pran misye o Mòl Sen Nikola. Ou konprann? Donk, m te antre nan yon bato gadkòt. M te avèk yon lòt militè yo te rele Berthomieux. Epi, nou pran misye, nou antre Ayiti a misye, nou antre Pòtoprens, nou delivre misye, yo te fè nou al pote misye nan Fò Dimanch. Ou konprann? Epi, apre 4 ou 5 jou, lè nou vin poze, m mande, m poze kesyon avèk yon lòt militè ke m te konnen. M di, sa k pase avèk nèg m te pote lòt jou a? Li di, a monchè, yo kraze misye. Ou konprann? Se ti pati sa a ke misye di li menm. Mwen menm, lè m vin wè vèsyon Bernard Dietrich, ke m te vin rankontre a pa la swit, misye siyen liv li pou mwen, misye di m, bon, alepòk, kounye a di Guy te vin antre Miami. Wè, donk misye li menm, li pale a Guy, Guy li entèvyouve Guy dèyè yon pòt, Guy pa t kite misye antre. Guy reponn li dèyè yon pòt, yo pale, li poze misye kesyon, li menm li pa t vle l wè figi l, epi apre sa, yo fin, yo fè yon bon pale, li ba misye de twa enfòmasyon, epi li di misye konsa, yo pran yon randevou, kounye a pou misye retounen pou l fè yon entèvyou fòmèl. Lè l retounen kounye a, Guy sove. Donk se kounye a kontinye ap chèche misye, paske misye vin wè kounye a ke li pa t bezwen pale yon seri de bagay. Epi malerezman, lò nou nou menm nou vin konnen pou n ap eseye al kont misye kounye a, bon mwen m te deside m pou m al pale a misye a de. Kounye a m ta pral di misye, m pa gen anyen avè w, m te nan lame, men papa m mouri, m ta renmen konn sa k rive papa m. Se te plan m pou m al mande misye menn tou menn. Monchè, e lè sa a m vin aprann ke misye mouri. Antretan, m vin antre Miami. M rankontre avèk yon militè yo te rele Serge Elie Charles. Serge Elie Charles, se te, li te konsil Dayiti, se yon kolonèl misye te ye nan lame Dayiti. E alepòk papa m, an 61, misye sanse te afekte a gadkòt. Bato yo swadizan yo sanse te voye vin chèche papa m nan, se misye ki te kòmandan bato sa a. Mwen, m rankontre misye pèsonèlman, kay yon moun, misye te nan yon fèt. Epi gen yon nèg ki parèt sou misye, di misye, monchè, Sego, sa depite Jackson fè la, Alexis? M konnen w te di m se ou ki te nan bato ki mennen, bato gad kòt ki te pran misye a. Fè yon ti pale a misye pou mwen. Misye ale, nou al nan chita yon kote apa, ou konprann? Misye di m bon ke, efektivman, yo te voye chache papa m, ou konprann? Paske papa m pa t egzakteman tonbe Omòl. Se kòmsi m ta se nan paraj la. Se ant Omòl e yon kote yo rele Chansòlm, Bonbadopolis oubyen Jan Rabèl. Men fò m di w ke tout zòn nan, se sou distri, se Jan Rabèl ki te distri. Donk se pou sa, lan yon seri de dokiman ke m genyen, ki siyen pa Giyou. Kounye a, se Giyou k ap pale kounye a, li di, Je certifie avoir reçu du commandant sous-district de Jean Rabel une valeur de 13 000 dollars en billets de 20 et de 10 et de 100 dollars et les effets personnels des prévenus, un pistolet Colt calibre 38 et trois chargeurs, quatre montres, une caméra, une jumelle de campagne, une pince, deux flashlights, un pardessus, deux porte-rasoirs, une pioche et les papiers importants, documents et un portefeuille contenant 65 gourdes. Fò m di w ke byen avan m al New York, m rankontre tout se moun sa yo, m te kòmanse fè yon seri de ti rechèch lè m te ann Ayiti, jis avan ke m kite Ayiti, paske m te rankontre de moun ki soti Omòl. E gen yon granmoun ki di ke, a, gen yon granmoun Omòl ki te la, ki te konn bagay sa yo, li konn toujou ap rakonte istwa lè yo te arete Jean Stephen Alexis. Ou konprann? Donk, m te gen yon zanmi ki de la famille Nemorin, okontrè, si m pa yon ti lan dokimantè e ke Arnold Antonin te fè sou papa m lan, m kwè youn nan mesye Nemorin sa yo te pale lan dokimantè la tou. Donk, nou t ale Omòl, nou t al pale avèk yon seri de granmoun, chita, ou konprann, fò yo rakonte istwa. Donk, anpil nan yo, yo menm te di m ke, bon, papa m, yo te pran l, y al Pòtoprens avè l, men lòt mesye yo, de Dupuy Nouye, Max Monroe, e Guy Belliard, epi m toujou bliye katriyèm lan. Nèg sa yo menm, yo te antre lavil Omòl avè yo, mache avè yo, yo menm di yo te kalonnen yo wòch kòmsi se te moun ki ont été lapidés. Ou konprann? Donk, te fè de twa ti rechèch, men kòmsi m ta di w egzakteman tout senaryo a pa fin konplè pou mwen. Youn nan bagay ki vin reyanfòse e opinyon sa ke m vin genyen an, se ke anpil moun pa fè rapwòch la, men granpè m, Stephen Alexis, te gen 2 pitit. Li te gen Jacques Stephen Alexis, epi li te gen Alta Alexis. Alta Alexis, se pitit fi Stephen, sè papa m, ki te vin marye avèk yon prefè nan Senmak ke te rele Félix Douillon. Félix Douillon se te yon prefè sou Duvalier, ou konprann? Donk sa te koze de ti pwoblèm entèn ant Alta avèk papa l ki se Stephen ki pa t vin twò renmen bagay sa. Epi bon, pa la swit, mari l vin mouri, yo anpwazone misye e kabann choukoun, Félix Douillon. Donk li vin vèv. Men Alta te gen yon pitit gason. Pitit gason sa a rele Auguste Douillon. Auguste Douillon se neve Jacques Stephen Alexis. Pou moun ki pa konn Auguste Douillon, Auguste Douillon se te Ti Pouch Douillon ki te sekretè prive Jean-Claude Duvalier. Donk Ti Pouch Douillon te gen aksè lan palè, li te gen aksè lan kazèn Desalin. Li gen yon seri de dokiman ke li te wè, li gen de moun ke li te pale avè yo, piske manman l te vle konnen kisa k te rive frè l. Donk lè Alta Alexis ap poze yon seri de kesyon, pitit li, byen ke li pa vle mete enfòmasyon an piblik pou tout le monn konnen, men l konfime manman l yon seri de bagay. Ou konprann? E ke matant mwen pataje avè m. Wè? Donk gen de moun ki konfime ke wi, li te pase Fò Dimanch, wi, li te rive kazèn Desalin. Kounye an, yon seri de detay, sa k rive nan kazèn Desalin, petèt ki moun ki ba l kou de gras, ki moun ki tire l, yo ka pa di sa. Men, swit la, nou swiv chemen an ki mennen nou de Mòl jiska kazèn. Ou konprann? Donk, m si e sèten ke papa m rive Kiba, li rive Omòl, m si e sèten ke li rive Fò Dimanch, e apati de enfòmasyon ke Alta li menm li te resevwa pa rapò a pitit li ki te lan gouvènman, ou konprann? Donk, nou vin konfime ke misye te rive kazèn Desalin, ke se la l mouri. Anpil moun, ke zanmi nou, yo te toujou pa vrèman konnen ke se pitit Jacques Stéphane Alexis m ye, paske se te yon sijè ke nou pa ta janm abòde. Epi, te ase penib, kankou manman m te konn rele nou ke nou pestifere. Sa m di, m sonje manman m rakonte m ke m te malad lè m te timoun. Epi li bezwen mennen m ka doktè, li bezwen pran taksi, taksi pa kanpe pou li, li bezwen pran kamyonèt, kamyonèt pa kanpe pou li. Se pou sa gon yon nèg ki te alepòk, bon, m kwè ke misye, si l pa t makout, misye te, misye t ap travay pou gouvènman. Epi se sèl misye ki rete. Li ba nou woulib, li mennen n ka doktè Lioto. Donk mwen, m te toujou gen yon gran respè pou misye, malgre ke, ou konprann, paske li te konn manman m, fò m di w ke yo te travay nan kontribisyon ansanm. Donk li te konn manman m. Donk lè l wè manman m nan lari a, ti bebe a nan men l, malgre moun ap janbe lari, depi n ap mache yon kote, janbe lari, moun pa vle, yo pa ka gade manman m nan je, ou konprann, kankou manman m di w, nous étions des pestiférés. Bon, e kankou m di w, m te gen 17 mwa lè papa m mouri, sa vle di ke m pa t vrèman pase okenn tan ak papa m kote ke m te ka aprann de li. Se youn nan bagay ke m regrèt le plis. Paske jan w ap tande tout moun di w, jan papa w te briyan, jan papa w se yon nèg ki tèlman. Manman m toujou di m, si papa w aprann yon moun yon bagay, li pa konprann li, sa vle di li p ap janm konprann li ankò, tèlman se yon nèg ki te gen l'art d'expliquer. So m te toujou twouve ke se tò sa ke m twouve gouvènman an te fè m mwen menm. Yo prive m de papa m, sa vle di ke m te pèdi yon opòtinite pou m te aprann yon seri de bagay, pou m te konprann monn lan beaucoup mieux à travers ses yeux, à travers ses, ou konprann? Eskize m wi. Wè, donk, m te twouve ke m se yon viktim sur ce plan-là, e se poukwa m di w, m t ap di w anvan ke manman m te di m, lè m al lekòl, si m vle aprann, m mèt aprann, si m vle jwe, m mèt jwe, paske li konnen ke lè m vin lakay mwen, se lè sa a edikasyon vrè a ta pral fèt. Paske l konnen ke gen yon seri de moun, tankou de René Bélance, wè, tankou de Raymond Chassagne, ou konprann, gen anpil, menm atis, tankou Rose-Marie Desruisseaux, tout yon seri de moun, yo te konn vin lakay la, yo te konn pase dè zè ap fè m li, ap fè analiz, wè. Ou konprann? Men se konsa m vin pent. Se pa rapò a Rose-Marie Desruisseaux. Rose-Marie Desruisseaux te vin lakay la, donk li t ap fè edikasyon atistik mwen, pale m dè za, ou konprann, l ap montre m penn, kenbe m men m, montre m koulè. M te travay avèk, te gen moun, de moun tankou Francine Murat, wè, ki te zanmi manman m, ki te toujou ap vin lakay, mennen m Centre d'Art, ou konprann? Anpil nan moun sa yo te pase anpil tan avè m, paske yo konnen ke yo te dwe papa m sa, se sa yo te konn di m. Yo te dwe papa m pou yo make sure, ou konprann, ke travay ke yo konnen ke l t ap fè si l te la, yo menm yo eseye fè l pou li. Wè? Donk, se sa lè m vin li kounye an, m ap vin li yon seri de liv, yon seri de bagay, m pase de, m vin gen yon lòt vizyon sou monn lan, m konprann ke papa m te vle pou yon jèn ayisyen k ap viv lan peyi l te merite mye ke sa yo t ap ba li. Donk, anpil lan ide, ideyoloji papa m yo, m konprann yo bokou plis. E se poukwa, alepòk, nan lane 50, tout gran pansè, tout gran filozòf, tout moun ki t ap ekri, yo te gen de tandans sosyalis, kominis. Donk, m si ke si papa m te vivan jodi a, petèt li ka pa yon kominis lan la definisyon ke l te ye a, men misye se yon nèg ki t ap gen yon sosyalis adapte a Ayiti, ki fè ke lajenès, les ouvriers, les paysans, t ap gen yon sosyete nan lari yo patisipe a pa plèn. Ou konprann ke yo se de manm ki osi enpòtan ke yon lòt, ke yon medsen, ke yon enjenyè, ke yon agwonòm, ke yon, ou konprann, ke yon politisyen. Yo t ap gen wòl pa yo, e se yon sosyete ki t ap fonsyone, ki t ap trete yo kòm des égaux, e ki t ap ba yo menm opòtinite avèk pitit yon enjenyè, pitit yon prezidan. Donk, nou t ap gen yon sosyete ki baze sou des estrikti ki pèmèt tout moun viv an pè avèk yon estrikti ki ede moun.